salye nou tout k ap gade nou la, zanmi ak fanmi Bon Gou Cuisine. E nou kontan jodi an pou nou retwouve nou chak. E nou vle pwofite okazyon sa tou pou nou remèsye a chak moun ki abòne a chanèl nou an. E nou di w mèsi ou menm ki pataje videyo yo, ki renmen videyo yo e ki kòmante, ki ekri nou. Sa fè nou du byen e nou mande Bondye pou l beni w pou sa. Ou menm k ap gade videyo sa, si toutfwa w poko abòne, e nou vle konseye w e ankouraje w fè sa, paske nou gen anpil enfòmasyon ke nou genyen nan sou kè nou pou nou pataje ansanm avèk nou. Nou la pou nou ede w rete an sante. Nou renmen lasante. Lè nou an sante, sa fè nou viv byen, sa fè sa mete lajwa nan kè nou. E lasante tou se yon kado ke Bondye ba nou atravè Jezi Kris. E jodi an, pafwa m ap imajine poukisa gon seri de bagay moun ap manje ki pa bon pou yo, se yo menm e moun plis renmen. Anpil bagay ki pa bon pou sante moun, se yo menm moun plis renmen manje. M ap fè refleksyon sa epi m di, Labib di, le monde entier sous la puissance du malin, ki se le diable, e dyab la kontwole tout sa k ap fèt, paske dyab pa vle moun rete an sante, se sa k fè e li pran kè moun k ap pwodui yon seri de manje espesyalman ki pou lòm konsome, pou kapab devlope maladi, paske Satan jalou de lòm. Li jalou de nou, li pa vle nou an sante, li pa vle nou gen lajwa, paske li menm li pa gen lajwa. Ok, an nou kenbe, an nou fèmen parantèz lan, se la nou te vle rete. Jodi an, nou vle pale de yon bwason mwen reyalize anpil moun renmen, se Coca-Cola. Anpil moun renmen bwason sa a, pafwa m ap reflechi poukisa moun renmen, mwen menm mwen pa renmen l, paske ot ke m pa renmen l, mwen konnen ki efè negatif bwason sa a pwodui nan kò moun. E kòm nou konnen mwen renmen tout sa mwen evite, ki pou ede m rete an sante, mwen vle pataje yo ansanm avèk nou. E Coca-Cola li gen anpil, anpil, anpil efè negatif li pwodui nan kò nou. E gon pwovèb kreyòl ki di, jou fèy la tonbe nan dlo a, se pa jou a l pouri. Ou gen dwa ap konsome l, ou gen dwa ap imajine, oh, m konsome bwason sa, li m pa wè m gen anyen. Se pa menm moman an w ap wè li pwodui jan de efè sa yo, l ap pran tan avan pou vin eksperimante efè negatif ke li ap pwodui nan kò a. An nou pale de kèk efè negatif ke bwason sa a ki se Coca-Cola pwodui nan kò nou, e m ta ankouraje nou, si ou son moun ki ap konsome Coca-Cola, mwen ta ankouraje w sispann, e si ou konnen tou gen yon moun ki renmen bwason sa, pataje videyo sa avè l pou l ka gen konesans de efè negatif sa yo ki pwodui e ke bwason sa ka ap pwodui nan kò nou. Premyèman, Coca-Cola pa gen okenn nitrisyon ki kapab ede kò w. Poukisa mwen oblije konsome yon bagay pou m mete nan kò m ki pa gen okenn efè pozitif l ap ede kò m? Ok, sa se premye rezon, pa gen okenn nitrisyon ki kapab ede kò a. Dezyèmman, Coca-Cola li gen 140 kalori. E kalori sa yo l genyen an, se pa kalori ki ka ede kò a, kalori sa yo sèlman la pou kapab pèmèt yon moun pran pwa. 140 kalori yon kenn Coca-Cola ki gen 12 aons, mwen kwè, li genyen. E li gen yon asid ladan l, yo konpare asid ki nan Coca-Cola a tankou yon asid batri. E m ap mande w, m ap ankouraje w fè eksperyans sa. Si w gen yon machin, batri machin nan kòmanse fini. Li anpe, pafwa, ou konn wè, batri a, li gon tankou yon kemiko li ap bay, ki fè l sal, pafwa, e menm lè w ap bay machin nan yon jump, batri sa yon jump pou fè machin nan start, ou wè l pa kapab. Si w pran yon Coca-Cola, ou vide sou batri machin sa, w ap wè l netwaye l. E asid sa, ki nan Coca-Cola a, ki sa l fè yo di? Yo di li irite lestomak ou. Ok? Sa l vin fè, li vin fè w gen asid, li vin fè w ap bay yon dlo si. Pafwa ou wè ou rete w ap bay yon dlo si nan lestomak ou, li vin devlope, ou gen, jan yo rele l la, li rele, ou vin gen asid. E konsa yo di l nan kreyòl, nan lang pa nou. Yo di ou gen asid. Li a ou wè w ap eksperimante ou gen kè boule toutan. Li ka fè w sa. Ok? Epi yo di Coca-Cola li genyen 40 gram sik. E sik sa, li gen fructose ladan l, se pa yon sik ki natirèl. Pandan nou ap pale de sik, nou konseye w konsome sik wouj, pa konsome sik blan. N a gentan fè yon videyo sou sik. E sik sa, 40 gram sik, li evalye a 6 kiyè sik. On sèl kenn nan wi. Li gen tout sik sa ou konsome lè ou bwè yon kenn. E gen moun m konn ap gade ki bwè nenpòt 3. On sèl jou. Wa imajine w ki kantite sik moun sa konsome nan kò l. E yo di Coca-Cola a, li gen yon kantite sodyòm ladan l tou, sa vle di li gen sèl. Li gen sèl, li gen sik, e ki ka pèmèt ou dezidrate. Ok? Epi yo di asid ki nan Coca-Cola a, li rele fosforik asid. Li difisil, li fè l difisil pou absòbe kalsyòm. Ou konnen kalsyòm, kò a bezwen kalsyòm pou zo. Pa egzanp, lèt se yon kalsyòm li ye. E li fè l difisil pou konsome kalsyòm ki nan kò a, ke ou pran mete nan kò a. Pa egzanp, si w ap bwè yon lèt, ou bwè lèt la pou ede w avèk zo, kounye a w ap konsome Coca-Cola, Coca-Cola fè kalsyòm nan difisil pou l absòbe, ki koz yon maladi ki rele osteoporosis. Maladi sa se yon maladi nan zo ki ap ba w anpil doulè lè w ap kòmanse antre an aj, pa sèlman antre an aj, ou gen moun ki jèn ki fè maladi sa, e li fè zo a fen tou, li pa fè zo pa vin fèm e w ap gen anpil anpil doulè nan zo. Mwen te kontan jodi an pou m te pataje enfòmasyon sa yo avèk nou. Ok? Mwen renmen lasante anpil. E mwen ankouraje w tou pou mete sa ki ap ede kò a pou ou menm pou rete an sante. Se nan objektif sa a ke m te fè videyo sa. M ap rete la pou jodi an. Si w konnen videyo sa ka ede yon zanmi, pataje l avè l. E ou menm ki poko abòne, abòne avèk chanèl la, ou p ap regrèt. Se te zanmi w, Judith, ke Bondye beni w, n ap wè nan yon lòt videyo. Babay e a la pwochèn.